Mwen di bonjou, mwen di bonswa ak tout fidèl kominote fanatik Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo m pote pou ou jodi a, se yon resèt kòman w ka fè yon moun bliye w. Yon moun k ap pèsekite w nan lavi w ki rann ou san souf. Yon moun k ap pèsekite w nan biznis ou. Yon moun k ap pèsekite w nan travay ou. Yon moun k ap pèsekite w lakay ou. Yon moun ke ou renmen avè l, ke ou nou ki vin kite w toujou ap panse avè l. Kòman w ka fè moun sa bliye w? Kòman w ka fè yon moun bliye w? Se yon resèt ki trè fasil. Kisa w ap bezwen pou fè resèt sa? W ap achte yon fèy papye tenbre, yon fèy papye tenbre si w Ayiti. Yon fèy papye tenbre. Si w pa jwenn fèy papye tenbre a, w ap achte yon fèy papye blan. Men, fèy papye tenbre a plis efikas. Ok, li plis efikas fèy papye tenbre a. Sa se pap pap. Men fèy papye blan an, li ka koz li pran yon ti tan, tou piti. Men fèy papye blan, fèy papye tenbre a pi efikas. Lè w fè l pi efikas, se lè sa, ou pral di m sesi, ou pral di m sesa, ou pral di m konn kou, ou pral di m konn sesa, ou pral fè m konpliman. Men lè se fèy papye blan ou pran, sa ka rive l pran ti tan. Kòman w ka fè yon moun bliye w? Kisa w ap fè? W ap ekri non moun nan 7 fwa sou fèy papye tenbre a oubyen fèy papye blan an. Ok? W ap achte yon esans Jerizalèm. Ok? W ap pase fèy papye blan an, lè w fin ekri non moun nan 7 fwa, w ap pase l nan fèy, nan lafimen an, nan esans Jerizalèm nan. Ou pase l 7 fwa. Ok? Ou pase l 1, ou pase l 2, ou pase l 3, ou pase l 4, 5, 6, 7 fwa. Kounye a, kisa w ap fè? Resèt sa w ka fè l yon jedi, yon madi, yon samdi, yon dimanch. Kisa w ap fè? W ap fin mete l epi w mete l dòmi anba tèt ou. Ok, ou met fèy papye a dòmi anba tèt ou ak tout non moun nan ladan ou fin pase nan esans Jerizalèm nan. Ok, nan demen maten w ap leve san pale avèk moun, tande byen san w al nan telefòn ou. Yon moun te mèt t ap frape w, entèl, kote w met alimèt la pa reponn. Entèl, kote w mete dlo a pa reponn. Men bat pou leve bonè anvan tout moun nan kay la, jis pou moun pa fè w pale. Jis lè w ap leve lè yon moun mande w kote w pral la pa reponn. Ou te mèt te tande pa reponn. Ok, aprè w a pale avèk moun nan, w a di w te gen yon bagay nan bouch ou ki t ap fè w mal ou pa t ka reponn. Se nan douch la w te ye, se sesi, se sela. Ou ba moun nan ke bon pawòl. M pa bliye ke lè m di w lè w ap fè yon resèt, ou wè resèt sa m bay la, depi w ke w ap fè l, yon moun rele w reponn li tou gate. Kèlkeswa sa w ap fè a, ou depi yon moun rele w, depi se bagay mistik, yon moun rele w deyò, li gate. Yon moun vin kote w anndan l ap pede pale avè w, pètibe w, li gate, li pa bon ankò, ou mèt refè l, tann yon lòt jou pase pou refè l. Pafwa nou konn di w si menm fè tèl bagay li pa bon non, li pa mache non, ou menm ki gate l san w pa konnen. Ok, si w ka moun tou pa ka fè l, moun nan ap rele w agoch adwat. Ok, ou gen zanmi k ap pase nan fetay kay ou, nan kwen kay ou k ap rele w agoch adwat, ou fè resèt la, li pa bon. Lè w ap fè resèt sa, ou fèmen kò w yon kote, ou fèmen telefòn ou, pa al nan mesaj, pa al nan anyen. Ok, w ap mete fèy papye a dòmi anba tèt ou, nan demen maten, w ap limen yon balèn wouj. Ok, w ap achte yon balèn wouj, sou non moun nan, w ap achte balèn nan avan. Ok, yon fèy papye tenbre oubyen yon fèy papye blan, esans Jerizalèm, epi yon balèn wouj, w ap achte l sou non moun nan. Entèl, entèl. Balèn, se pa ou m vin achte non, se entèl, entèl m vin achte pou tèl bagay fè tèl bagay. Enben, kisa w ap fè? W ap brile fèy papye a. Ok, lè w fin brile fèy papye a, pandan w ap brile l la, w ap di, entèl, mwen brile tout sa mwen te santi pou ou, mwen brile tout santiman ou gen pou mwen, mwen brile tout santiman mwen gen pou ou, mwen brile tout sa mwen te santi pou ou, entèl, entèl, mwen brile tout panse ou te genyen vè mwen menm de mal nan travay sa kote m ye a. Entèl, entèl, mwen brile w la pou bliye m nan travay la kote m ye a pou w pa konn si m egziste. Ou di tout sa w bezwen pandan w ap brile l la. Pandan w ap brile l la, tande byen pandan w ap brile l la. Kounye a la, kisa w ap fè? Mete sann nan nan yon tòchon. Ok? Men, lè m di w nan yon tòchon an, se nan yon tòchon ou konn desann chodyè lakay ou. Ok? W ap mete sann nan nan yon tòchon. Ok? Tòchon ou konn desann chodyè lakay ou, w ap mete sann nan ladan. Si w vle achte yon lòt tòchon, piske ou konnen tòchon k la a deja, ou pral pran l, ou pral itilize l, achte yon lòt tòchon pou ranplase l, pou lè moun yo ap mande kot tòchon an, pou w pa nan sesi, pou w pa nan moman te bay. Ok? W ap mete sann nan nan yon tòchon chodyè. Ok? Tòchon chodyè, tòchon ou konn desann chodyè a. W ap mare l avèk fisèl nwa. W ap achte yon fisèl nwa, w ap mare l avèk fisèl nwa. Epi w ap antere l. Ok? W ap antere l. Ki kote w pral antere l? W ap antere l anba yon pye bwa. Ok? Yon pye bwa. Ok? Men pye bwa sa, se yon pye bwa ki mouri ki jete fèy. Ok? Se yon pye bwa ki mouri ki jete fèy. W ap antere l anba yon pye bwa ki mouri ki jete fèy. Ok? Ou konn wè w al anba yon pye bwa epi w ap souke l epi fèy yo ap tonbe, epi w ap dekale l ke w wè l prèske mouri oubyen l fin mouri, w ap antere l la anba pye bwa a, oubyen nan mouda pye bwa a, w ap byen fouye twou a epi w mete l chita, entèl entèl, mwen mete w chita la. Menm jan w wè fèy bwa a soti nan pye a, li tonbe atè, pye bwa a pa gen vi ankò a, se konsa mwen menm pou m, pou w bliye m. Ok, pou bliye m. Menm jan w pran bwa bliye fèy yo k tonbe atè a, se konsa pou bliye m. Ok, epi, ou ka lage yon ti, si w ka mache yon ti monnen nan pòch ou, ou lage l nan premye kafou ou jwenn nan. Ok, ou ka ba mèt kafou, ou ka mache yon ti gwòg nan men w, ba mèt kafou yon ti gwòg. Pa bliye sa, depi w ap jete kafou 2, kafou 3, kafou 4, fò w ka mande pasaj avèk tòchon an ki nan men w lan ou pral antere a. Epi nan wout la, pa nan ret nan ranse a moun, pa nan ret nan pale avèk moun. Ok, kounye a lè w rive, ou fin antere l nan mouda pye bwa, kisa w ap fè? W ap tounen lakay ou san vire gad dèyè. Yon moun te mèt ap pale avè w nan wout la, pa reponn. Moun nan vire pale dèyè, pa reponn. E menm tan, lè w ap mache nan nwit, ou tande yon moun ap pale dèyè, ou tande bagay dèyè a, pa vire gade. Paske depi w vire gade, y ap pran nanm ou. Ou konprann? Sa vle di lè w fin antere l anba pye bwa a ki mouri a, w ap annik vire w al lakay ou san gade dèyè. Ok, w al lakay ou tou dwa. Lè w rive lakay ou kounye a, w ap gen tout tan w, w ap gen tout san w pou pale. Epi zanmi m, aprè 7 jou, 17 jou, 21 jou, ban m rezilta. Ban m rezilta. Ban m rezilta. Ok? Olye pou w al kay entèl, oubyen ental, pou l al di w, w ap bezwen 3 galon siwo kann, w ap bezwen 3 galon siwo myèl, w ap bezwen sesi, w ap bezwen sela. Sa ap koute w 4000, sa ap koute w 5000, sa ap koute w 6000. Aprè rezilta w gen 15000 pou ban m, aprè rezilta w gen 8000 pou ban m. Men la m ba ou gratis. Poukisa w pa vle abòne? Poukisa w pa vle like? Poukisa w pa vle kòmante? Poukisa w pa vle pataje? W ap dekouraje m. W ap dekouraje m. Pafwa nou menm menm nou plis kwè nan moun k ap moutre nou enstalasyon. Konprann? Moun nan pran yon kamera l ap moutre nou enstalasyon. L ap di w m fè sesi, m fè sela. Bon pa konn vante tèt yo. Ok, bon pa konn vante tèt yo. E tou wi sèl egare parèy yo k ap pot lajan ba yo. Bon pa konn vante tèt yo. Moun nan pran yon kamera l ap moutre w enstalasyon. Enstalasyon, moun k ap fè, moun k ap fè a l pa gen okenn lakay li non. Moun k ap fè a menm yon mouchwa l pa gen lakay li non. Moun k ap fè a si w al kote l menm yon balèn li p ap limen non. Hein, moun ap moutre enstalasyon, sa vle di lè w al kot moun nan e kòmsi enstalasyon w al achte, se enstalasyon w al pot kòb ba w. Pafwa w wè enstalasyon an bèl, w ap di moun sa gen kou anba menm wi, menm yon kout pete dèyè fèy bannann moun nan pa ye. Ou konprann, menm yon kout pete dèyè fèy bannann moun nan pa ye. Mezanmi se abòne ak chanèl la, pataje, like, kòmante, kite yon ti kòmantè pou mwen pou nou di m kòman nou resevwa videyo a. Kou sa m pote ba nou an, se yon kou k pase nan laboratwa. M espere nou fè l, m espere nou abòne, pataje videyo a pa lòt zanmi. Lage l nan gwoup WhatsApp mezanmi. Se te Maji Blan Gratis. Babay, a la pwochèn, n ap wè pou yon lòt videyo.